Mezanmi yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Si nou wè plizyè tan m poko lage videyo pou nou, se paske m ap travay pou nou. De tanzantan m ap fè de rechèch pou m ka ban nou love lan, pou m ka fè nou gen anpil bagay. Si nou wè tou, jodi a la m parèt pi fre, se paske mwen fè yon ti dizay nan cheve a, mwen retire nan cheve a, nou konnen nou pa ka parèt ak gwo cheve chak jou. Fòk nou gen lòt kalkil ki fèt nan domèn kò nou. E mwen vin di nou jodi a la, rete branche, paske m ap travay pou m ban nou ti bagay toujou. Videyo sa li menm li p ap long, paske se yon sòt de avètisman ke li ye. M vin avèti nou ke m ap pote ti bagay pou nou nan kèlke semèn ankò. Mwen di nou rete branche, san m p ap bliye di mèsi ap Granmèt la, e mèsi a nou menm tou ki toujou rete konekte, toujou ban m ti love la, ban m view pafwa, nou konnen sa yo enpòtan tou. E m ap di nou mèsi tou pou nou menm ki toujou ap ankouraje m anba ti kòmantè yo. M ap vini pou nou pou lòt bagay ankò. E m di nou sa deja, rete branche, Lens Enposib ap ban nou sèvis. Epi, pa bliye ba l sèvis. Si w gen zanmi w tou pou w abòne a chanèl la, fè l abòne a chanèl la pou nou kapab jwenn plis bagay. Epi mwen menm tou, babay wi mwen menm. M ale!